Hello, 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 hello. Yon gwo bonjou pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen salye nou, mwen salye nou. Guervil rantre lakay nou pou l salye nou, pou l mande nou kòman nou ye, kòman nou ye zanmi toupatou m nan lemonn. Zanmi toupatou m yo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, Guervil rantre lakay nou. Jodi a mwen vin fè yon ti pale avèk tout fanatik Guervil Haiti yo, kòman nou ye, kòman nou ye. Jodi a se yon reyèl plezi pou m salye zanmi toupatou m yo, kèlkeswa kote nou ye nan mond lan, mwen salye nou, Guervil salye nou, li mande nou kòman nou ye, kòman nou pase semèn nan, kòman kowona ap pase avèk nou nan peyi kote nou ap viv la. Mwen salye tout zanmi m ki ap viv nan peyi Brezil, tout zanmi Brezil mwen yo toupatou, toupatou nan peyi Brezil. Guervil rantre lakay nou, Guervil salye nou, li mande nou kòman nou ye, kòman nou ye, kenbe la pa lage, kenbe la pa lage. E m ap swete tout zanmi yo kenbe la pa lage. M ap salye tout zanmi m yo ki nan peyi Meksik. Mwen salye tout zanmi m ki an Amerik, an Amerik di Nò, ki nan Kanada, ou menm ki Etazini, donk mwen salye ou menm ki ap viv an Ajantin, mwen salye zanmi Ajantin mwen yo, mwen salye tout zanmi Chili yo, Guervil rantre lakay nou, kòman nou ye, kòman nou ye? M swete tout moun anfòm malgre maladi a ap frape fò nan peyi sa yo, nan tout peyi sa yo, men nou swete Bondye kontinye pwoteje nou. Guervil rantre lakay nou. Kòman nou ye tout zanmi m yo? Zanmi an Ayiti m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Yon gwo kout chapo pou nou. N ap salye tout zanmi ki nan Repiblik Dominiken, zanmi Santo Domingo yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Guervil rantre lakay nou. Salitasyon, mwen salye nou, mwen salye tout zanmi toupatou yo, kòman nou ye? Evidabman, jodi a, se yon vrèman plezi pou nou konnen chak semèn mwen toujou la pou m pote videyo pou nou. Mwen pap janm ka manke nou videyo lè semèn. Donk m toujou la pou m kapab pote videyo pou nou kòman nou ye, kòman nou ye. E m ap salye tout zanmi toupatou m yo ki nan Okap, ki nan Okay. Mwen salye tout zanmi toupatou. Guervil salye ou menm ki nan Jeremi, Guervil salye w. E egzakteman, nou pote videyo pou ou, nou pote anpil konsèy, konsèy ki ap sèvi nou, konsèy ki ap pèmèt nou ale vè lavan. Donk nou pap bliye, nou pap neglije fè sa paske konsèy yo, se sa nou la pou n fè. N ap mande ou menm ki poko abòne chanèl la, abòne, abòne, abòne chanèl la. Ou menm ki pa konn kòman pou fè sa, m ap ede w rive kapab fè sa. Ale bò non chèn YouTube la ki se Guervil Haiti, w ap wè yon kote ki make abòne. Epi klike sou li. W ap wè yon ti klòch ki parèt, klike sou ti klòch la, mete l sou opsyon tout. Tout videyo m lage, y ap vin jwenn ou kote w ye a. W ap kapab resevwa notifikasyon yo. Epi pataje videyo yo avèk tout zanmi, fanmi, sou WhatsApp e sou Messenger pou tout moun kapab dekouvri videyo epi chanèl Guervil Haiti yo. N ap swete tout abòne m yo kontinye gade videyo jiska lafen paske toujou gen konsèy, mwen toujou pote bon konsèy. E ou menm ki poko abòne tou n ap mande w al abòne, al abòne, pa pèdi tan abòne chanèl la paske pou kapab jwenn tout vrèman mesaj ke mwen lage sou chanèl la. Egzakteman nou pral pale sa k ap pase nou konnen nou pa gen moun ki kapab fèmen zye yo sou kowonaviris la. Nou konnen egzakteman nan peyi Brezil kisa kowona ap fè. E gen plis ke 34 mil moun ki deja mouri deja. Donk sa vle di e plis kantite moun k ap pran swen nan lopital se yon kas tèt chinwa, yon veritab tèt chaje. Men nou pa kapab rete sou sa. Men n ap priye Papa ki tou pwisan pou l kontinye pwoteje sa yo ki poko afekte yo, pou Bondye kontinye gade yo. Nou pral pale sou sa k ap pase, bon, sou sitiyasyon e Ayisyen ki ap vrèman ap devlope kèk sitiyasyon ki pa tèlman bon jounen jodi a, paske n ap gade pou n wè, an 2016, nou t ap gade nou wè te gen yon kantite Ayisyen, yon vàn Ayisyen ki te kite peyi Brezil, ki te kite peyi Brezil, ki te pran direksyon yo pou ale nan peyi Meksik, pou yo te kapab rantre nan peyi Lèzetazini Damerik. Men de tout fason, gen anpil ladan yo ki reyisi nan vwayaj la, men gen ladan yo jiskaprezan ki pa reyisi. E gen ladan yo tou, yo te oblije rebak yo, retounen yo ann Ayiti, pou yo retounen al fè lavi yo nan peyi Dayiti. Egzakteman nan ap gade nan dènye moman sa, pandan maladi kowona ap frape a, bon se konsa gen yon gwoup ayisyen, anpil dè milye ayisyen ki te refijye yo nan fwontyè nan zòn e nan zòn Kolonbi pou yo te pran direksyon pou yo te rantre Panama. Nou wè ki kalite gran difikilte k genyen nan moman sa pou Ayisyen sa yo kote yo an difikilte pou yo kapab rantre Gwatemala pou yo kapab rive nan zòn Ondiras pou yo ta kapab pile e peyi pou yo ta rive pile peyi Meksik. Donk sa vle di nou wè gen yon gran difikilte nan moman sa, gen yon value ayisyen, yon van ayisyen ki nan zòn sa, ki an difikilte, ki ap mande ki sen pou yo rele, kisa pou yo fè paske yo gen prè de 2 a 3 mwa depi yo nan wout sa, maladi kowona bouskile yo nan zòn sa, yo pa kapab, e otorite nan zòn sa yo pa pèmèt okenn moun pou kapab pase nan zòn sa. Nou wè sitiyasyon an konplike e yo ap mande sekou, sekou, sekou. Donk sa vle di pou yo ta kapab rive a la destinasyon. Donk nan nou wè an 2016 kote Ayisyen te kòmanse ap kite peyi a pa bann pa pakèt men se konsa nou wè nan vwayaj sa yo genyen ki te reyisi men genyen ki pat reyisi. Jounen jodi a nou wè se menm bagay la donk jiskaprezan pandan maladi kowona parèt pandan mwad mas la, mwad fevriye, mwad mas la nan peyi Brezil se konsa gen Ayisyen ki te chwazi pou t ap kite peyi a pou te al refijye yo nan peyi Meksik. Donk sa vle di nou wè tout peyi nan mond lan, tout peyi nan mond lan fèmen pandan moman kowona a, anwo pa monte, anba pa desann. E kèlkeswa kote w te ye sou latè, donk ou te oblije rete la, si lanmò vin pou ou, ou te oblije pran lanmò a la, men yo pa pèmèt ou pou w kapab kite peyi kote w ye a pou w al yon lòt kote paske yo pa konnen kiyès moun ki kontamine avèk moun ki pa kontamine. Donk n ap di se ta yon bon reyalite petèt chak moun ki ta oblije kite yon peyi pou al nan yon lòt peyi, petèt nou ta kapab di se yon reyalite. Men lè nou vin gade ofon nou wè ki pa yon reyalite paske sa k fè sa, paske a chak fwa lè yon moun ap kite yon peyi pou al nan yon lòt peyi donk sa vle di gen yon ris ladan l. Se konsa Ayisyen yo te kontinye ap fè ris sou lavi yo paske sa ki rive Meksik yo jiskaprezan depi 2015, 2016, sa yo gen anpil ladan yo ki nan Tiwana, yo pa kapab rive a la destinasyon ka Tonton Sam. Paske nou konnen Lèzetazini tout moun reve pou yo ta rive Lèzetazini Damerik. Donk sitiyasyon an se konsa l ap devlope nan zòn sa. Paske lè nou ap gade sitiyasyon an, e sa pote nou mal, paske lè nou gade tout konfrè sa yo ki nan zòn sa, fredi, lapli ap bat yo, e nan peryòd sa, son pou zòn Amerik, pou zòn Amerik disid la, son moman ki gen anpil fredi nan moman sa yo, pou moun sa yo ap pase mizè nan lari, nan raje, donk sa vle di fanm kou gason avèk timoun piti, nou wè son dezas, son dezas paske Ayisyen yo souvan fwa yo yo oblije fè tèt yo mal san yo pa konnen. Paske lè yon moun pran tèt ou avèk timoun, de twa timoun ke w foure tèt ou nan yon sitiyasyon konsa, donk ou rive yon kote w ap mande kisa w fè w ap peye. Donk sa vle di sitiyasyon an li devlope kritik nan moman sa paske depi fevriye pou rive mas a mwa me a gen anpil Ayisyen ki nan zòn fwontyè sa yo, nan zòn sa pou ap refijye yo pou yo kapab chèche rantre lè nan peyi Meksik pou yo kapab franchi pou Lèzetazini. Men elas sitiyasyon an pa bon pou yo paske moun yo pa konnen sa pou yo fè. Gen anpil ladan yo dèfwa lè yo franchi nan zòn sa yo pèdi lavi yo, yo mouri nan dlo e yo mouri tout kalite tout kalite fason. Donk konsa nap di ayisyen yo pran tèt nou pa kouri kite peyi pou nal pase tèt nou mizè paske pa gen yon moun ki ta renmen met tèt yo nan mizè men nan sitiyasyon sa nou wè e son sitiyasyon ki difisil. Nou wè nan lane 1980 se konsa ayisyen te kòmanse ap kite peyi dayiti 80 1981. 1989, 89, wè, 1980, 1980, 1978, 79, 1978, 1979, nou wè se konsa, Ayisyen te kòmanse ap pran kanntè, ap fè batiman pou t ale Lèzetazini Damerik. Nou wè anpil nan Ayisyen sa yo, e te gen anpil ladan yo ki te pèdi lavi yo. Anpil moun te pèdi lavi l nan lane 1978, 79 pou te rive 1980. An 1980, te gen yon vann Ayisyen ki te oblije t ap kite peyi Dayiti pou te fè kanntè pou ale nan peyi Lèzetazini. Epi se konsa tou gen anpil ki reyisi E se moun sa yo, gen pitit yo ki nan peyi sa, ki fè pitit nan peyi a, pitit yo gwo zotobwe, gwo sesi, gwo sela, se pitit moun sa yo. Men se konsa te gen anpil moun ki te pèdi lavi yo lan 1980, 1981, 82. Se konsa Ayisyen te kòmanse ap pèdi lavi yo nan lanmè, reken te kòmanse ap manje yo. Te gen yon estasyon radyo ki te rele Radyo Solèy, à cette époque. Radyo Solèy, lè l te konn ap bay nouvèl sou Ayisyen sa yo reken ap manje nan lanmè, oudimwens Ayisyen sa yo ki kò yo rete gaspiye nan lanmè, enben Radyo Solèy te konn ap bay nouvèl sou yo. Donk sa te konn fè moun anpil mal, se te yon nouvèl ki te trajik e vrèman kriyèl paske kote Ayisyen sa yo, lè yo tonbe nan lanmè, yo Ameriken pa t gen chans pou te jwenn kò yo. Se te gwo bèt sovaj nan lanmè ki te manje yo. Enben, se konsa, jiskaprezan, de 1980 e a nos jours, nou wè Ayisyen toujou fè ti batiman pou ale nan zòn Karayib la, ale nan plizyè eta, nan plizyè Antiy, nan zòn Provo, Providencial, Nassau, Bahamas, nou wè se konsa Ayisyen pèdi lavi yo pa bann, pa pakèt. N ap mande chak Ayisyen, se pou nou pran pasyans, pa foure tèt nou, pa al pèdi lavi nou konsa nan lanmè, pa al pèdi lavi nou konsa nan vwayay, mache a pye, fè konbyen jou mache nan wout, pye w anfle, e sa vle di ou rive yon kote ou pa konn si pou monte, si w desann, paske ou pa ka ni avanse, ou pa ka ni tounen, se yon sitiyasyon ki vrèman konplike. N ap mande tout Ayisyen, se pou nou pran tèt nou, pou nou pa vwayaje, fè jan de fòm de vwayaj sa yo, paske li lè bon, li bon vre, paske chak fwa lè nou ta kite peyi Dayiti, paske nou wè kriz ki gen nan peyi Dayiti a, se yon kriz ki vrèman devlope, ki fè moun, tout moun vin pè, tout moun ap kouri kite peyi yo. Men pa egzanp, gen nou menm ki pami Ayisyen sa yo, gen nou pami nou ki t ap viv nan peyi Brezil, petèt nou te nan yon ti travay, nou t ap degaje nou, epi kounye a la nou pran lajan sa yo, n al pase mizè, nou fin manje l epi nou pa kapab rive a la destinasyon. Donk n ap ankouraje w pou w kapab chanje fizi w epòl, konprann? E chèche fè vwayaj legal. Sispann vwayaje ilegal, paske vwayaj ilegal yo, donk yo pa pote fwi. Donk m pa di yon moun. Paske destinasyon yon moun, ou pa kapab kont opinyon yon moun, ou pa kapab kont dezi moun nan si moun nan vle vwayaje. Men nou wè, lè ou vwayaje nan fòm ilegal, nou wè ou gen 99 chans pou pa reyisi. Donk nou wè se konsa nan lane 80, an 1978 pou rive 1980, nou wè se konsa Ayisyen yo te konn vwayaje tou, men se konsa tou anpil fanmi te pèdi pitit yo, anpil fanmi te pèdi fanmi yo paske gen ki te rive a la destinasyon men genyen ki pat reyisi nan vwayaj yo. Se pou sa nou pote konsèy pou ou, n ap di w ou menm, nou pa di w pa vwayaje non, men swazi kondisyon ki pi konvenab pou w kapab vwayaje, ki kapab pwoteje lavi w paske pa gen yon moun ki ta renmen fè yon komès san benefis. Paske tout moun k ap kite peyi yo pou y al nan yon lòt peyi, sa vle di se yon lavi miyò ke yo vle al chèche. Donk se pou sa mwen fè ti videyo sa, m ap swete nou pataje l epi al gade videyo a jiska lafen pou nou kapab jwenn konsèy ke mwen pote nan videyo a. M ap swete tout zanmi lakay mwen yo konsèy sa, donk na kenbe yo epi pwatike yo, y ap sèvi nou pou lavi. Donk m swete mwen se Guervil Haiti, mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil e m ap toujou renmen nou. M ap swete pou nou tout pwoteje tèt nou e pou kèlkeswa nenpòt ti bagay pa oblije pote nou ale pou nou pa tiye tèt nou paske fanmi nou yo, yo dèfwa yo konnen nou nan vwayaj, men vwayaj yo, yo nou konn pa reyisi anpil pèdi lavi yo. E m swete tout moun ki pral gade videyo a, pataje l, pataje l avèk tout zanmi, tout fanmi, epi pa bliye abòne chanèl la. Jèm pay la, toujou like, like pay la, donk sa vle di pou montre m ke w gade videyo an. Silvouplè, ede chanèl la grandi. E lè w fin ede chanèl la grandi, donk se konsa m ap panse avèk tout fanatik Guervil Haiti yo. Nou swete nou kapab wè ankò pou yon lòt videyo ankò. A la prochèn! Tchaw tchaw!